nan pye a ret tou rèd. Mezanmi, m pa gon moun k ap ede m. Menm boksè a li sal sou mwen, m pa ka lave l. Mezanmi, pye a tèlman ap fè m mal. Oh, Bondye. Konpè a. Konpè m nan. Wouch. Sa k ap bay la? Ah, ou konnen nou poze, m pa wè w menm non. Monchè konpè, ou konnen nou la. Wouch. M vin pa ka mache, ou konnen. Sa k pase m? Esplike m non. Mezanmi. Se avanyè a doktè te mande m pou m te ale nan lopital la. Lè m rive konpè, yo di y ap fè yon radyografi pou mwen. Doktè a di apre 5 an wi m ap ka fè yon ti mache. Wouch! Apre konbyen tan? Apre 5 an wi. Wouch! Mezanmi, m sezi lè yo di m bagay sa. Valè m renmen lè m ap flann avè w Malpouwous. Woy, ou serye? Mezanmi! Bagay yo di pou mwen. Apre 5 an, ou di m. 5 an, 5 an konpè. Mesye, mesye, mesye. Konpè. Gade, gade, m pa vin esplike nou la, mesye. Sa nou konnen la, mesye? Mwen ka tou di koze sa ou. M deja malad nan pye, pa vin nan mèt Ey, pè a. Diri ap bay devan, wi. Diri, m di w. Diri ap bay. Ann ale. Ann ale.